Florida, ou nan house mwen, w ap byen trip. W ap manje hotdog ti Jezi, w ap manje pen ti Jezi. W ap byen trip, w ap bagay, w ap pale kaka. So sa w te konprann? Ou panse pou m pran kòb, pou m achte ti bijou, pou m achte ti bagay, pou m fè, pou m flex mwen, pou m mete m nice la, m ta pral pran, m ta pral ba w manje l? Animatè grapya, m ta pral ba w manje l, sa w ka fè m mwen? E pa nou non k fè m fè it. E sa k fè lè n pale kaka m moute nan live, epi m di fanatik yo, gèt manman nèg sa yo, paske nou pa fè m fè it. Ay bagay pou fè ti gratè an Ayiti ki pran w pou yon bagay, ou pran yon mèd lewa. Ti atis kokorat ou ka fè ap pale nan live, ap fè tenten, mete yo fas a fas pou y ap goumen pou ou, pou ka fè ti, pou ka fè ti followers, pou ka fè this. Topson pa konsa. E grenn met nan mounda m fè kòb, e nan street m fè kòb. Lewa. Ok? Ou menm pou fon ti kòb, pou te fon ti kòb nan konpa a, fò bay nèg konpa yo tape bouda w. Mwen menm e nan street m fè kòb. Ok brother? Yeah. Moute nan live wap vin di yo Topson e pa nan but li konn bay ti manti. Ti manti? Ou mande m 50 dola m ba w 100 dola. Ki manti m ba w? Ebyen m nan masisi avè w, fò m te annik vini pou m te fè w kado 1000 dola pou w te wè m te bòs. Fò m te fè w kado 500 dola pou w te wè m te bòs. Sa w ye pou m ba w 500 dola a? Kòb mwen, pwomosyon m fè a kòb mwen wi. Kòb mwen m peye radyo, m peye televizyon, m peye bag, m peye fè pwomosyon menm jan, menm jan lebo yo fè l pou atis ameriken, nou pa gen lebo nan game nou an, mwen menm m fè l a tèt mwen, m peye, m fè pwomosyon. W ap pale, w ap vin bay ti manti, ti sesi, ti sela, kòman ti manti a? Ou pa zanmi m, ou ni kwè m konsa, ou mande m kòb, m ba w kòb. Bon m double sa w mande m nan. Epi w ap ranse. Gen moun ki ka panse repwoche. M pa repwoche moun. But Lewa pa zanmi m. Lè w repwoche lè nèg la te zanmi w. Lè nèg la te zanmi w, nèg ou konnen lontan, epi lè w pa byen avèk nèg la w ap vin pale sa w te konn fè pou li. But ou pa zanmi m brother. Ok? M rive Ayiti m nan El Rancho. M vin jwenn ou nan El Rancho a yon baz nèg. Ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, yo fout ou yon bil 115 dola nan El Rancho. Ou pa ka peye 115 dola, ou rele m apa, ou di ti Jezi, m gon bil 115 dola pou m peye la. M avèk Biggie Star, m tèlman, m tèlman sezi, m di yo men pa gen pwoblèm, m ap peye 115 dola. Biggie Star te avè m lè sa, Biggie Star di, sa k pase misye la? M di o, Lewa, e papa, m parèt la, m tande Lewa gentan bwè pou 115 dola la avèk baz nèg li yo, li pa ka peye 115 dola. Kounye a Biggie di a pa gen pwoblèm Topson, kòm nou pral bwè la, nou pral relax, ma tou met ti bagay misye a sou li n peye l. Yon kokorat ou ye wi Lewa. Epi kounye a ou bezwen pale, ou bezwen pale, ou bezwen pale, lè w nan live ou bezwen fè buzz oubyen m pa konnen se pou like, ou wè Ti Jezi gen vizibilite a nan men l, kounye a ou bezwen pale yo bagay. M wè se mache w ap mache kraze atis, mache pale tenten sou atis pou w ka fè views, paske m tande plan sa w genyen. Plan Lewa, se antre, se vini, si DJ Boulèt ap mennen, li tonbe di yon kaka de DJ Boulèt. E Tony ap mennen, li di yon kaka de Tony. Entèl ap mennen, li di yon kaka de Tony. Sèl nèg li pè e Fantom. Sèl nèg li pè e Fantom. Bavenski mete misye sou pewòl, misye rele tout ti blogè yo, l fè yon lòt gwoup avè yo, l di yo, e mesye, e fò n fè bay kòb la nan mounda Bavenski, fò n fè Bavenski e peye nou dòbo, sesi pou l ka fè plis kòb li menm. Aprè la l di Bavenski fò l peye ti piti yo dòbo, epi pou l manje kòb la. E sa k fè Bavenski te koupe kontra a, ti salòp. E sa k fè l te koupe kontra a. Djòb ou e pa pou fè kòb sou nèg, djòb ou e pou pwomote atis nèg la. Ti pete menn. Talè a m wè Shoudly kòmante, m pat avèk Shoudly non salòp, m te nan terapi. M pat a dread Shoudly. Dread Shoudly ap kòmante anba live m dwe ap di yo e e Topson bay Dread Shoudly telefòn li. M pat a Dread Shoudly. Pou jiska mentnan la m pa a Dread Shoudly. Ok? Dread Shoudly e patnè m li ye, but Dread Shoudly se bòs ou. Dread Shoudly e patnè m men Dread Shoudly e bòs ou. Dread Shoudly pa bòs mwen, li se bòs ou. Li se patnè m, li se gang mwen. Ok Lewa? Ti pete, ti salòp. E kèl moun ou konn ap mande? Gèt manman w Lewa. Fanatik mwen yo e Map tou pwofite fè n tande 2 3 ti mizik. Map travay la, ou konprann. Bon, ban m ban nou yon lòt ti bagay. Yeah. Oz. Mizik sa a se pou nèg k ap bwè avè nou, k ap manje avè nou, epi yo menm ankò k ap bòykote w. Ti grangou, ti visye, nèg k ap bwè avè nou, k ap manje avè nou, epi k ap bòykote w. Ok? A e pou sa m fè mizik sa. M te gen yon mizik pare pou sa menm. Paske m konnen nou byen. Nou tout, nou wè, nou wè m a ti pousyè kòb monnen m nan pòch mwen, m ap flex, m ap fè ti afè m, nou pa konn kote m jwenn kòb mwen, nou tout bezwen manje l nan men m. Nou tout bezwen manje l nan men m. M pa nan masisi avè nou. E fanm mwen renmen. Nou tout bezwen manje kòb mwen, nou tout bezwen manje ti pousyè kòb la k nan m. No! Kòb mwen e pou m achte ti tenis mwen, pou m achte Gucci m, pou m achte mayo m, pou m achte bagay mwen, pou m flex. Kòb mwen e pou m fè fanm mwen bèl. Kòb mwen pa pou m bay animatè djòl santi, djòl kaka manje kòb mwen. Gèt manman nou. Dat, dat w ap kraze djaz konpa yo, w ap kraze atis nan konpa, w ap fè this and that. Dat ou nan konpa, e 400, e 400 fucking e followers ou te gen nan Instagram. Ou annik vini radote nan rap kreyòl la, radote de Wendyy, radote de sesi, pil moun kòmanse follow ou ka gen yon 20 mil oubyen yon 40 mil moun. Ouvè pòt la pou Shoodly. Shoodly genlè nan pòt la. E ou vini nan rap kreyòl, ou kòmanse pale kaka sou nèg, kòmanse ap mete atis anfas atis. Sa e ti atis an Ayiti pou fè fè kaka, brother. Ou pa ka fè ti Jezi fè kaka. On bòs mwen ye, mwen k bòs tèt mwen, ou pa ka fè m fè kaka, brother. Ou mete m nan live ou pou m al pale Wendyy mal. Ay bagay pou fè ti pete, ti kokorat, kokorat parèy ou, brother. Ou janm konnen ti Jezi te on egri nan vi l? Pou travay Wendyy ap fè nan rap kreyòl la la, epi pou panse Topson ta moute on fwa nan on live pou m ta pale nèg la mal, poukisa? Ou konn wè Wendyy ap pale m mal? Brother Judge m pap baw manti non Leroy e zanmi w li ye mwen menm li pa zanmi m. Konnen gèt manman Leroy. Lè Leroy wè m, lè Leroy wè m avè w e rele l rele m apa pou l mande m 50 dola m konn ba l 100 dola. M konn double l pou li. M pap repwoche misye paske misye pa zanmi m ka di sa m vle. Misye zanmi w li pa zanmi m. E nenpòt lè Leroy vin New York brother depi Leroy pa men l sou lim nan l ap pale kaka l ap check in my nigga. L ap check in. Gèt manman Leroy. Sa n te bezwen m te.